E bonjou, bonswa tout le monde. Nan videyo sa a, m prale montre nou kijan ou kapab genyen Microsoft Office free for life. Sa vle di free a vi, san ou pa peye on goud, on goud nasyonal. E jeneralman, ou konn wè lè on moun oubyen ou achte on konpitè lòt bò, oubyen on moun voye on konpitè pou ou, li vin on free trial. Kote ke ou gen Office w ap travay, Microsoft Word, e PowerPoint, tout pwogram ki anndan Office yo. Men, defwa, lè ou pral rive, li tou ap voye yon mesaj ba ou, li di ou konsa ke, esè w la pral fini, fò w achte pwogram nan. E ou menm ou pa gen kòb pou achte pwogram nan, oubyen ou pa gen kat de kredi pou peye pou achte pwogram nan. Oubyen ou konn fin achte yon konpitè tou nèf nan magazen, epi fò w al achte yon pwogram kounye a pou met sou li. Li just vini avèk operating system nan, men li pa vini avèk pwogram ou ta renmen, tankou PowerPoint, Excel, e, ou konprann, pou travay nòmalman, Word, sa nwi w. So, youn nan mwayen free pou genyen, ou prale sou website Microsoft Office lan menm. Ou pral tape Office, Office 365. Ok, lè w rive sou li. Lè w rive sou li. Ok, li pral ba w posibilite. M te gentan rantre sou li, paske mwen m gen account avèk yo deja. M travay sou yo. So, ou pral make Office. Ok. You sign out of your account. Get Microsoft, ou pa fè get li, si w fè l, li pral ofri w pou achte l. Ou pral kreye yon account nòmalman avèk Microsoft Office. Sa yo fè sign in, kote ke ou pral rantre, si w te gen yon email, Gmail ou. Nenpòt email, li mèt, ya, ou rantre email ou. Ok. Fè next. Ou mete password ou. Ok, otomatikman ou rantre, ou wè tout pwogram yo la, tout icon, sou kote dwat la, tout icon, tout pwogram e Microsoft Office genyen, e l ba ou l pou free. Youn nan bagay ki enpòtan, an nou di ke nou pral kreye yon dokiman. M te deja gen dokiman sou pa m nan ke m travay sou yo, m sere. E w al kreye yon new dokiman, ok, nan Word. An m al nan Word, yon pwogram ki pou tape nòmalman, ki tout moun, li trè popilè. So, an nou di, bonjour, tout le monde. Ok, ou tape yon dokiman, ou fini fè dokiman ou, ok, ou fin fè dokiman ou, youn nan bagay ki genyen, pandan m ap tape a la, m pral montre yon bagay, w ap wè editing. E si m ta fè yon bagay, an nou di ke mete l an bold, ok, nan save to OneDrive. Pwogram sa a, lè w ladan l, w ap wè si w al nan fichye a, w ap al wè l pa gen kote, li di w save as, save as sèlman. Men pa gen kote pou wè l make save. So, otomatikman, tout sa w fè, tout sa w fè nan pwogram nan, li tou save nan OneDrive ki son, m te ka di son cloud drive pou Microsoft. E kòmsi m ta di w sa Google Drive ye, oubyen Google Doc ye nan Google, se sa OneDrive la ye nan Microsoft. Sa vle di li sovgade l dans les nuages, ok? Nan pwòp sèvè pa yo, se ke ou pa bezwen, li pa sovgade sou computer la. E youn nan bagay ki enteresan avè l, si w al nan telefòn ou, ou pran OneDrive, ou download OneDrive nan telefòn ou, tout dokiman sa a ou sovgade la a, otomatikman, men w ap wè m modifye l, li gentan di a la segond li save li sou OneDrive. Sa vle di wè m fè l pi gwo, li save li sou OneDrive. So, depi w al nan telefòn ou, w ap jwenn tout foto w te fè, oubyen tout sa w, yo ba w 5 gigabyte free pou OneDrive, sa vle di w ka sere tout dokiman w. Sa ki enpòtan se ke si w etidyan, w ap travay sou yon pwojè e ke w ap vwayaje, e ke ou pa gen òdinatè w avè w, ou te mèt al ouvè nenpòt computer atravè lemond, ou sign in sou, kòmsi, account ou fèk kreye la avèk Microsoft Office lan, w ap jwenn pwogram ou an la. Ok, se sa k fè m renmen l, sa vle di gon pakèt bagay lè m bezwen sere, imajine w gen dwa gen yon computer l crash. M vin renmen travay avè l poutèt sa. Ou gen dwa gen yon computer li crash, yo vòlè l. Men si w te konn travay sou pwogram Word nòmal, Microsoft Office la, ki nòmal, ke w achte, paske m te achte pwogram met sou sa, m te achte l tou nèf, sa yo, yo pa sovgade nan cloud. So, yo sovgade sèlman nan computer oubyen si m mete l sou yon file drive. So, e sa k fè kounye a la, m vin renmen pwogram sa a, paske avèk pwogram sa a kounye a, menm lè computer yo te vòlè l, li crash, m toujou gon kote m konnen m gon backup, m pral pran tout pwogram mwen. So, e sa k fè l enpòtan, e se pa sèlman Word ki genyen sèlman, prèske sa rive pou tout pwogram ki anndan Microsoft yo. Ou gen Outlook, ou gen OneDrive, ou gen Word, ou gen Excel, ou gen PowerPoint, ou gen OneNote, ou gen To Do, ou gen Calendar, ou gen Skype. So, plis lòt app ankò, All Apps, sa vle di si w bezwen plis app, li gen lòt app ankò Microsoft genyen, ok, li genyen ankò. So, tout sa w fè la, yo tou auto save, yo tou auto save, ou p ap janm pèdi yo. Pa egzanp, m gen prezantasyon, ou wè yo tout parèt sou menm kote, ou gen prezantasyon PowerPoint ke m fè, ok, m gen tout sa yo la. So, li enteresan ke, ya, sa se prezantasyon ke m ap travay sou yo. Ok, sa vle di m save yo, yo tou save la. Sa vle di li vrèman, kòmsi m ta di w rann mwen vrèman konfòtab, paske lè sa m pa bezwen pè si dokiman, si konpitè, paske sa pe ta rive, ou gen dwa gen yon konpitè, li disparèt, oubyen yon lè, li pa janm ka louvri ankò, oubyen ou konprann, se elektwonik yo ye. Donk, lè yon pwogram ap travay konsa, ou pa doute ke ou ka pèdi, ou gen dwa ap ekri sou yon liv, pa egzanp, ou ekri yon liv, alò pou ta rive nan yon pakèt paj, ou prèske fini liv la, apre sa, sa w tande, konpitè w pèdi, epi pou panse ke ou pral rekòmanse, monchè, sa ap fè w mal. Si w DJ, w ap travay sou yon seri de pwogram, ou konprann, ou fin set up yon seri de bagay, epi pou y al pèdi, non. Lè w itilize Microsoft Office sa, tout afè w save dans les clouds. So, li free, ou kapab itilize l. Donk, se youn nan mwayen pou gen tout pwogram Microsoft Office lan free. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo itil.